Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè w ap gade, tande ti videyo sa. Si w fèk vin sou chanèl la, byenvini ou lakay ou. Si w te deja la sou chanèl la tou, mwen di w mèsi paske ou te toujou la avèk mwen. Se zanmi pa w Odnaika, ok? Jan ke m di a, si w poko abòne, abòne, pataje, like. Mèsi. Videyo jodi a, se jis kèk bagay mwen vin di nou. Sa m pa renmen lè moun fè m. Ok guys, nou prale jis pou videyo pa twò long. Premyèman, m pa renmen, pa egzanp, m bi yon moun. Sa ka rive pa zanmi, paske gen byen gen zanmi. M byen avèk yon moun, kòmsi pou panse ou plis pase m. No, m pa renmen pou fè m sa, paske pa gen moun ki plis pase lòt. Nan tout la, la pou yon sèl koz, yon sèl rezon. Nan tout la gen pou nou pase, nan tout la gen pou nou mouri. Kit ou te bèl ou te lèd, kit ou te konn makiye, sa pa p mennen w okenn kote, kit ou te gen lajan, nada. Nan tout se menm, nan tout gen san, nan tout prale yon sèl kote. M pa vle moun panse w plis pase m. Dayè lè w panse w plis pase m, lè sa m meprize w. Si w te panse e plis, m te konnen w plis pase m ki fè m te byen avè w. Kite w ale. Pa janm fòse moun. Se yon bagay, m se yon moun, m renmen moun. M renmen moun anpil anpil. Se rezon sa k fè moun ka toujou ap fè stil sou mwen. Lè konsa l panse kòmsi li wo pase m. Lè l wè m achte figi l. Men non, pou otan pa konsa. Sa se nan mwen l ye menm. Mwen vrèman renmen moun. M pa mal pou abitye a moun. Lè m di sa, e pa paske mwen sou moun non. Paske m se yon moun nan fason sa. M vrèman pa konsa tou. Mwen renmen moun. Ok? Men lè m renmen moun nan tou, sa pa vle di moun nan konnen l pral fè stil sou mwen. Lè w konnen w pral fè stil sou mwen, lè konsa, si nou te konn pale, pale nou te konn pale ki fè w te ka fè stil. Se pale nou te konn pale ki fè ou te ka panse w plis pase m. Nou jis pa pale ankò. Sa pa vle di nou èdmi pou sa. Ou konprann? Nou pa èdmi pou sa. M gen dwa gen yon zanmi la. Nou te konn pale nan telefòn souvan, souvan, epi nou jis pa pale, men sa pa vle di m gen anyen avè w. Dayè se Bondye m ap sèvi. M pa ka gen moun nan kè. Ok? M pa ka gen moun nan kè, m pa ka gen anyen avèk moun, sof ke moun nan gen dwa santi l pa ka zanmi m, mwen menm tou. Si m wè moun nan santi l pa ka zanmi m, m pa sipoze fòse w pou zanmi m. Si e pa t zanmi m te zanmi tou, si w santi w twòp, m twò raz oubyen m twò, ou santi m twò raz oubyen ou santi m twò ba pou ou, e pou otan ke mwen m santi m pa twò raz pase w, m santi m pa twò ba pase w, paske nou tout se moun, ok? Si moun nan santi li twò wo pase m, si e li ki santi sa, e pa mwen menm ki santi sa non, paske m pa janm konnen gen moun ki plis pase m. No. Paske nan tout la la se ti souf la nou gen. Mwen menm mwen pa plis pase yon lòt. Paske se ti souf la nou tout gen. Depi wè pa gen ti souf la ankò, anyen ou pa ye. Premyèman, se sa m te gen pou m di. N ap wè m gentan fè l twò long. M gentan di twòp bagay. Jis, se sa k te premye bagay. Mwen pa vle moun konnen ka fè stil sou mwen. Lè w panse w ka fè stil sou mwen, lè sa m vin, m tou mete m, m te pi sou stil pase w. Sa pa vle di m gen anyen avè w pou sa. Apre sa ankò, pa egzanp, yon moun, kòman m te ka di sa? M te ka di yon moun k ap viv pre m. Pa egzanp, yon moun ou gen dwa, sa se bagay mwen menm m pa renmen lè moun fè m. Paske tout moun gen yon fason yo ye. Pa egzanp, yon moun mete yon bagay la. Pa egzanp, ou ka mete yon manje la, epi se pou mwen retire l. Depi ou pa kouvri l, ou mèt kwè m, sèl poutèt Bondye ki fè m pa jete l. M pa t ap manje l paske manje depi w ap bay moun li, li sipoze kouvri. E sitou si moun nan poko ap manje l, se mete w ap mete l la pou l, ou sipoze kouvri l. Yon moun ou fè m sa, m gen dwa pa di w anyen. E m gen dwa pa jete manje sa a tou poutèt Bondye paske ou pa sipoze jete manje. Paske sa ka rive, si w se manman m oubyen w se sè m, whatever sa w ye pou mwen an, m pa ka al di w m p ap manje nan men w. Paske l ap vrèman pa gen sans. Men, si se yon etranje, m ta anvi di w pa bezwen ban m manje paske m pa mande w. Pa egzanp, moun nan ofri w manje la, ou di l ok, mete l la pou w poko ap pran l. Lè l mete l la san kouvri. Li pa fè sans. Ou mèt te pike m, ou p ap jwenn yon gout san nan mwen. Sa se dezyèm bagay mwen pa renmen moun fè m. Ou wè depi m ap ban moun nan manje, Anvan m al di w men manje a la, m tou gentan kouvri l. M te met sòs pwa pa m, m te met legim, m te mete sòs. Sa pral depan de manje m fè a. M kouvri tout. Lè m fini m di w m mete yon manje la pou ou wi, oubyen m retire yon manje pou ou, m mèt pote l ba w. Konsa, m pa renmen moun met manje la mwen san kouvri. M pa renmen l ditou. No. Si yon moun vle ban m manje, pa mete l la mwen san kouvri. M p ap manje l. Si m pa manje l, m pa vle jete l, m gen dwa ba yon lòt moun li. Paske m vrèman pa renmen l. Li vin vrèman raz, paske kòmsi se yon moun ki mande w manje. E poutan defwa moun nan ba w manje a, ou pa menm gen bezwen l paske w gen pa w, ou pa nan nesesite manje a. Lè konsa. E gen moun, pa egzanp, jan ke m di nou, sa ka rive w ap viv avè manman w, sè w, bèlsè w, sa pral depan de sa moun nan ye pou ou, e ou pa ka di l, ou p ap manje nan men l. Lè konsa, ou oblije pa ka di moun nan anyen ditou, e poutan, mwen pa renmen l. Ok guys, e m pa renmen tou, pa egzanp, m byen avè w la, oubyen m zanmi w, pou se sèl mwen menm k ap voye mesaj ba ou, sa m di la l fè pati de premye sa m te di a, kòmsi menm jan m te di m pa vle moun fè stil sou mwen an. Kòmsi mwen sèlman k ka voye mesaj ba ou, mwen ou pa ka voye. Sa k fè sa? Sa k fè mwen k ka voye ba w sèlman? Sa vle di mwen k ap achte figi w? No, li pa konsa. W ap voye mesaj pou mwen, m ap voye pou ou tou. Lè m pa tande w, mwen ekri w, lè w pa tande m, mwen ekri m. Men, li pa pou sèlman, se yon sèl moun ki kapab ekri lòt. Nou len sipoze ekri lòt. Si w vle. Si w pa vle tou, mwen m pa vle. E konsa l ye. Ok guys, sa se 3 bagay ke mwen pa renmen lè moun fè m. Mwen menm, mwen pa renmen yo. Yon moun ka twouve sa pa anyen, mwen pa renmen yo. Ok guys, e m panse m gen plis toujou wi, alò m pa vle ti videyo a twò long. M konnen nou pa tèlman sou sa, nou pa vrèman renmen gade videyo yo. Se sa k fè mwen pa vrèman rakonte nou tout sa mwen pa renmen lè moun fè m. M pa vle videyo a twò long. Jan ke m te di nou, si nou poko abòne avèk chanèl la, abòne, m ap kanpe la avèk ti videyo a. M pa vle ale twò lwen, di twòp bagay, paske m gen anpil, anpil bagay m te ka di la, videyo a te ka gentan ak nenpòt 20 minit la, tèlman mwen te gen dwa di bagay. Ok guys, se te 3 bagay sa yo mwen te genyen pou jodi a. Alò, si nou vle, si mwen nou pataje videyo a, nou like, nou kòmante, epi m kapab pote plis bagay pou nou de sa mwen pa renmen lè moun fè m. Ok guys, se 3 bagay sa yo. M pa renmen moun fè stil sou mwen. M pa renmen moun mete manje la mwen san kouvri. Mwen pa renmen se mwen menm sèlman k ap ekri w, ou menm tou pa janm ekri m. Se 3 bagay sa yo m te pote pou nou pou jodi a, men mwen gen plis toujou ke mwen pa renmen lè moun fè m. Ok mes amours, abòne si w potko fè sa, pataje, like, kite yon kòmantè pou di m sa w te panse de ti videyo a. Bizou! Nou konnen m pap pa fè bizou a pou nou. Tchaw tchaw! Hasta luego!